Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè ke w ap gade videyo sa. Se toujou yon plezi pou ke nou kapab pote de nouvo videyo pou ou. Se toujou mwen menm Melchi donk k ap prezante w yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a, nou pral montre w kòman ke ou kapab fè yon enpresyon sou yon asyèt byen fasil. Deja si w renmen ide a, pa bliye abone avèk chanèl la, pataje l, like. Donk se sèl fason ke w kapab ede nou. Vwala, w ap bezwen yon asyèt siblimasyon e w ap bezwen yon motif siblimasyon. Donk papye an, donk se papye siblimasyon, donk k ap pèmèt ke ou kapab fè enpresyon. Donk w ap bezwen tep siblimasyon de fason pou ke w kapab tepe papye siblimasyon an nan asyèt la. Donk jan ke w ap konstate a, donk n ap tepe papye siblimasyon an avèk tep siblimasyon. Donk si w itilize yon lòt tep, donk chalè a ap boule lòt tep lan. Donk sa vle di nòmalman ou oblije itilize tep siblimasyon, paske tep siblimasyon, donk li kapab sipòte chalè an. Donk sa vle di e chalè a p ap boule tep siblimasyon. Donk se sa k fè ke ou dwe itilize tep siblimasyon de fason pou ke ou kapab fè enpresyon an nòmalman nan asyèt la. Mentenan, donk n ap tann près la fin chofe pou ke nou kapab fè enpresyon an. Ok, kounye a près lan ta sanse fin chofe. Kounye a nou pral pase nan enpresyon an. Donk ou pral wè kòman ke nou pral fè sa byen fasil. Donk pou ke w kapab fè sa, donk w ap itilize teflon. W ap itilize teflon pou ke w kapab mete sou, anfèt, anndan asyèt la. Donk nòmalman sou papye siblimasyon, de fason pou ke w kapab fè enpresyon an nòmalman. Donk n ap pase nan faz lan, nan faz enpresyon. Donk kounye a la, nou mete teflon an. Donk e mentnan nou prese asyèt la. Donk kounye a nou start. Donk li pral pran anviwon 180 segond pou ke li kapab bon. Ok, anviwon 180 segond pou ke li kapab bon. Swiv ansanm avèk nou. W ap konstate ke nou leve l, se pa paske li ko bon. Donk se jis ke nou vle tout espas ki gen enpresyon an, donk li pran chalè. Ok, donk n ap kontinye, n ap kontinye. Donk verifikasyon se ke nou vle asire n ke tout espas lan, donk li pran chalè. Videyo sa, donk jan ke n ap konstate, donk li fèt nan yon fòmasyon ke nou te òganize. Donk ou menm ki ta renmen patisipe nan fòmasyon nou yo, donk ou kapab kontakte nou mentnan nan nimewo sa ke ou wè ki afiche nan ekran, 46 58 23 62 43 12 02 59. Patisipe avèk nou nan yon fòmasyon. Donk nou kwè ke e nou si ke ou p ap regrèt paske w ap patisipe avèk nou nan yon fòmasyon serigrafi. Donk se sa k fè ke nou envite w patisipe ansanm avèk nou nan pwochèn fòmasyon ke nou genyen pou nou òganize. Donk ou kapab ekri nou pou ke ou kapab konnen dat lòt fòmasyon ke nou genyen pou nou òganize sou serigrafi. E donk w va eskize nou pou kòk lan donk ki petèt chante plizyè fwa nan videyo a. Donk nou kwè ke kòk la se yon kòk ki trè maledve. Donk nou pale ansanm avèk li men malerezman li kontinye fè sa. Comme vous le savez déjà, donk sèl fason ke ou kapab ede nou, donk se lè ke ou abòne avèk chanèl la, donk ou pataje videyo nou yo, donk ou like, donk lè sa w ap ankouraje nou pou ke nou kapab toujou pote de lòt videyo pou ou, donk k ap pèmèt ke ou aprann anpil bagay ansanm avèk nou sou serigrafi. Nou kwè ke videyo sa donk ou pral pataje l, donk w ap abòne si toutfwa ke ou potko abòne, donk nou kwè ke w ap fè sa aprè videyo a.